Mac D 509 nan kay lan, so jan m te pwomèt nou an, pou koup di mond lan la, mwen pral kolabore ansanm avèk anpil kreyatè ki kreye kontni foutbòl pou m kapab ban nou bon enfòmasyon sou chanèl lan. So nan videyo jodi an, nou pral pale de 10 jwè ki pap patisipe nan koup di mond lan. N ap kòmanse nan nimewo 10 lan pou n rive nan nimewo 1 an. So ann kòmanse videyo a la zanmi m. Mike D 509 nan kay la. M ap di w mèsi dèske w klike sou videyo a la pou n pase yon bon moman ansanm. Si se premye fwa w vin sou chanèl lan, non pa m se Mike Day. Nou pa vrèman abitye fè kontni foutbòl sou chanèl sa, men pou koup di mond lan la, mwen vle kòmsi nou rete enfòme ansanm avèk bon enfòmasyon ki fyab. Men sou chanèl sa nou plis fè videyo jeyopolitik, entertainment ansanm avèk videyografi. So si se jan de kontni ke w renmen, abòne ansanm avèk chanèl lan pou w kapab rete konekte ansanm avè m. So ann pati la. Koup di mond lan te kapab toujou pi bèl si l te genyen prezans top 10 jwè sa yo ke nou pral prezante w la. Sa ki blese ki pap kapab patisipe, sa ke ekip yo pat kalifye pou faz final koup di mond lan, ebyen jodi a nou pral prezante w top 10 jwè ki pap prezan nan koup di mond 2022 a. A la dènyè minit, seleksyon fransèz la deside pou yo kapab deklare l fòfè, aprè ke nan antrènman li te pran yon chòk avèk Eduardo Camavinga. Christopher Nkunku se te youn nan espwa seleksyon fransèz la pou ane sa nan koup di mond lan. Fòk nou di w tou avèk ekip li an klèb ki se RB Leipzig, pou ane sa sèlman nan 15 match posib nan Bundesliga a, li gentan make 12 gòl e l bay 2 pas desizif. Sa se sèlman nan Bundesliga. Il est vrai ke entènasyonal fransè a li pa genyen anpil seleksyon puiske l jwe 8 fwa sèlman nan seleksyon e l poko make gòl, men kanmenm li t ap yon pyès enpòtan. Fòk nou di w nan tout konpetisyon ane sa sèlman, se 23 match, 17 gòl e 4 pas desizif. Nan Champions League la, nan 6 match, li gentan make 3 gòl e bay yon pas desizif. Se youn nan fransè ki plis anfòm nan moman ke n ap pale la. Men dezòmè, li blese, li pap kapab patisipe avèk seleksyon fransèz la nan koup di mond sa. Pou anpil moun, sibòk nòvejyen an t ap bay yon gou spesyal avèk koup di mond sa. Youn nan jwè ki pi anfòm pou kòmansman sezon an avèk ekip Manchester City a, youn nan jwè ki balanse filè a pi rapid pandan sezon sa, li t ap fè yon gou spesyal avèk koup di mond lan avèk gòl li yo si seleksyon Nòvèj la te rive kalifye. Men malerezman, Haaland pa t rive kalifye avèk seleksyon li, sa ki fè ke l rete deyò koup di mond sa. Chif Haaland yo pale klè pou li. Sèlman nan Premye Lig la, se 13 match pou 18 gòl deja ke l deja make pou kòmansman sezon sa. Nan Lig dè Chanpyon an, li jwe 4 match, li make 5 gòl e o total, li deja make 23 gòl pou 18 match ke l jwe pandan sezon sa nan tout konpetisyon konfondi. Se asireman youn nan jwè k ap plis manke koup di mond lan, youn nan jwè ki t ap vrèman atire moun pou gade l pandan koup di mond sa. Nan lis sa a tou, gen yon entènasyonal pòtigè ki se Diogo Jota. A 25 an sèlman, entènasyonal pòtigè a te kòmanse fè reve avèk seleksyon an. 29 seleksyon, 10 gòl, se yon trè bèl mwayèn pou entènasyonal pòtigè a. Pou kòmansman l avèk ekip Liverpool la, li te gentan ap fè reve egalman. Men malerezman ane sa a, li pran yon blesi ki elwanye l de tèren e ki elwanye l tou de koup di mond sa a. Li gen yon pwen fò ki se rapidite li e sitou mete balon nan filè, ebyen Diogo Jota pral vrèman manke seleksyon Pòtigal la. Byen ke anpil moun fè konnen se youn nan favori pou ranpòte koup di mond lan, men kanmenm, se t ap yon pyès enpòtan pou yo nan peyi Qatar. Avèk seleksyon italyèn nan, Federico Chiesa ki gen 25 an sou tèt li, li deja make 4 gòl pou 39 seleksyon. Jwè ekip Juventus la pa patisipe nan koup di mond sa non sèlman paske li gen pepen fizik, men kanmenm paske seleksyon italyèn nan tou pat kalifye pou koup di mond sa. Seleksyon italyèn nan kite anpil gwo sipèsta deyò mondyal la, men n ap raple w tou sa fè dezyèm fwa ke seleksyon italyèn nan li pa prale nan yon koup di mond. Nou vle di w dezyèm fwa konsekitif puiske nan ane 2018 yo pat patisipe, yo te elimine nan faz preliminè e ankò yon fwa pou lane sa yo elimine nan faz preliminè menm jan n te di w nan kòmansman videyo a pou Gianluigi Donnarumma. Si avèk ekip Juventus la li anfòm, ebyen nan match amikal yo, ekip italyèn nan montre ke li te sipoze jwenn plas li pou mondyal sa. Li deja fè 2 match amikal, 2 viktwa, e notamman yon bèl viktwa ke li te fè sou peyi Lalbani, 3 gòl a 1. 55 match avèk seleksyon brezilyèn nan, 17 gòl enskri, Roberto Firmino se youn nan brezilyen ki plis anfòm pandan kòmansman sezon sa. Prèv a lapui, 21 match, 9 gòl, 4 pas desiziv, li meyè ke Richarlison nan nimewo l. Li meyè tou ke Gabriel Jesus nan nimewo pèsonèl li. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kòman Tite fè rele Gabriel Jesus, kòman l fè rele Martinelli, kòman l fè rele Richarlison epi l pa rele Firmino pou vin jwe mondyal sa? Ou menm ki se fanatik Brezil, ban nou opinyon pa w nan yon kòmantè. Men sa ki sur sè ke Firmino pral manke mondyal la anpil. A 31 an, se kapab dènye mondyal li, men kanmenm, li vrèman anfòm, li t ap fè trè byen avèk seleksyon brezilyèn nan. L'homme à quatre poumons, nou gentan wè nou vle pale de N'Golo Kanté, ane sa li pap kapab patisipe nan koup du mond lan avèk seleksyon fransèz la. Se youn nan kou di egalman puiske N'Golo Kanté ki te ranpòte koup du mond sa nan ane 2018, ebyen ane sa yo tap konte sou li pou l te kapab vin ranfòse milye de teren an. 53 seleksyon, 2 gòl deja, se youn nan jwè ke seleksyon an pral manke anpil nan mitan teren an. N'Golo Kanté trè timid sitou, men kanmenm lè l sou tèren an ki kouri menm jan avèk yon moun ki genyen 4 poumon. Yo fè konnen li pa janm bouke. Men malerezman, N'Golo Kanté pat gentan remèt li de blesi li pou l te kapab rejwe koup du mond sa avèk seleksyon fransèz la. Paul Pogba. Avèk plis ke 11 gòl enskri nan seleksyon, 91 match, Paul Pogba se pral youn nan absan de kle pou seleksyon fransèz la. Li menm ki blese depi ke sezon an te kòmanse, li poko jwe e l ap retounen jwe jis nan mwa janvye ki ap vini la avèk ekip Juventus de Turen an. Paul Pogba se youn nan pilye milye de teren seleksyon fransèz la ki te ranpòte koup du mond sa nan lane 2018. Men dezòmè, li pap kapab patisipe piske li te deklare fòfè paske li blese avèk ekip Juventus de Turen an. Si an defans gen yon sipèsta ki ap manke koup du mond lan, se Sergio Ramos. Li sipèsta sou tèren e an deyò de tèren. Sergio Ramos gen 180 seleksyon pou 23 gòl e se chanpyon du mond tou puiske nan lane 2010 seleksyon espanyòl la te chanpyon e Sergio Ramos se te youn nan pilye pou seleksyon sila. Li deja ranpòte 4 Lig dè Chanpyon avèk Real de Madrid, ansyen kapitèn anblematik de merengue yo, li ap jwe nan ekip Paris Saint-Germain an aktyèlman. Si sezon ki sot pase la li pat vrèman konvenk, men ane sa li se titilè avèk ekip la. Anpil moun te panse ke Luis Enrique ta pral rele l, men se pa choz fèt. Men Sergio Ramos, li pap patisipe nan mondyal sa. Ebyen li menm tou ki gen 36 an, se tap kapab dènye mondyal li. Men dezòmè, li pa patisipe, enben Sergio Ramos li pral trè difisil pou n wè l nan yon lòt mondyal. E selon anpil entènot, Sergio Ramos ta vrèman itil seleksyon espanyòl la sitou avèk eksperyans ke l genyen nan jwèt la. E fòm ni tou, li parèt li tap gen plas nan seleksyon sa. Ban n opinyon pa w nan yon kòmantè. Èske Ramos tap gen plas li nan 11 titilè seleksyon espanyòl la? Mohamed Salah fè pati de lis sa puiske peyi Lejip pa kalifye pou koup du mond lan. Mohamed Salah te vrèman pat byen kòmanse sezon sa. Men kanmenm, pou ekip Liverpool la, li se yon sipèsta. Nan 2018, li te patisipe nan koup du mond lan a la dènyè minit puiske li te blese e li pat kapab kòmanse konpetisyon sa avèk seleksyon ejipsyèn nan. N ap raple w pou seleksyon ejipsyèn nan se 83 match, 47 gòl pou entènasyonal ejipsyen an. Aktyèlman avèk ekip Liverpool la pou ane sa sèlman nan Premye Lig la, se 14 match, 6 gòl e 3 pas desizif. Li te vrèman mal kòmanse, men kanmenm li kòmanse reprann li. E nou ap raple w tou, seleksyon ejipsyèn sa, li sot bat nan match amikal seleksyon bèlj la 2 gòl a 1. Sa vle di li montre ke kanmenm si l te jwe koup du mond sa, li te kapab kreye sansasyon. Men tou, Mohamed Salah, se t ap kapab youn nan atraksyon koup du mond sa. Malgre ke antrenè a te rele l pou l kapab jwe koup du mond lan, men lè yo vin wè definitivman li p ap gen tan reprann li menm pou twazyèm match nan faz de poul la, ebyen yo deklare Sadio Mané fòfè pou koup du mond sa. 92 match avèk seleksyon senegalè a, 33 gòl, entènasyonal senegalè a t ap fè trè bon avèk seleksyon Senegal la. Nan yon poul ki genyen Ekwatè, Kata, Peyiba, Senegal te kapab toujou soti tèt li menm pou l pase pou lè uityèm de final, menm si se ta an dezyèm pozisyon, men kanmenm li t ap montre kisa l peze nan poul sila. Definitivman Sadio Mané p ap kapab patisipe. Si se li menm ki se sipèsta Senegal, ebyen se yon gwo kou di pou yo. N ap raple w tou avèk Bayern de Munich ane sa, li deja jwe 14 match nan Bundesliga a sèlman, li make 6 gòl e bay 3 pas desizif. Sa a se sèlman pou Bundesliga. Men tou, nouvèl yo pa trè rasiran, piske yo fè konnen Sadio Mané ta sipoze fè yon operasyon ki pral kite l anviwon 3 mwa deyò tèren. E n ap raple w tou Sadio Mané nan tout konpetisyon konfondi pandan ane sa a, se deja 11 gòl, 4 pas desizif. M ap di w mèsi dèske w rive jis nan fen videyo a zanmi m. Si w te renmen tout sa misye te di yo, fè m konnen nan kòmantè yo. E si gon bagay nou panse ke misye di ki pa sa, fè m konnen nan kòmantè yo tou. Epi toujou pataje ide nou ansanm avè m, kisa nou panse de konsèp sa. So, abòne, kòmante, pataje videyo a pou plis moun ka wè l. N ap pale nan lòt videyo zanmi m.